Letènèl Papa, m konnen w konn fè mirak. Tanpri, elwanye minis nou yo de tantasyon non. Nou konnen yo pa abitye ak lajan. Nou konnen dwèt yo long. Nou konnen lachè fèb. Nan minit sa, Papa, nou leve minis planifikasyon an devan w, Mesye Ricard Pierre. Fè l gras, Papa. Pa kite l leve dèlko ministè a non, Jezi. Sèl grenn ministè nou gen pou planifye pou peyi a. Minis Ricard, kote l gentan fè la Jezi, yon ti priyè n ap fè l gentan mawon wi. Talè, vin ban nou eksplikasyon non de ti diplis leta ayisyen mete sou gaz la. De construction d'écoles, construction d'hôpitaux, équipement de la police par exemple pour faire face à cette situation d'insécurité galopante. Tonnè boule m sezi. Eh eh moy, poze non moy. Tonnè boule w sezi, ki bò sezi sa? Ou se premye moun ki konnen yo ta pral ogmante pri gaz la. E sa k pi grav la, se ke w gen ministè tou. Kounye a la pa vin pran pòz ou sezi. Frè e sè byeneme, ki sa ou pral fè ansanm avèk lajan sa a? Antouka, si se lajan sa a n ap tann pou ke lapolis ka achte materyèl, pou lopital fèt, pou lekòl konstwi. Frè e sè, nou mele! O wi, frè e sè, nou mele pou tout bon. M gen detay pou ou wi, ou mèt rete la. Chèf Jenèf Fanmi e Alye a, Barbecue, ebyen fè gwo deklarasyon aprè desizyon gouvèneman ayisyen an fin pran ogmante pri gaz la. Ebyen nan deklarasyon sa l fè a gen 2 gwo verite pou konnen. Mwen envite w rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont e kont sa ki se te Lannuit kou lajounen granmoun nan pa sispann babye. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se pwa kongo. Ann pati krik krak pou nouvo kont ke nou genyen. Mwen se yon fwi, kote m pase, mwen pote kouwòn mwen sou tèt mwen. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan sa te anonse, ebyen, gaz la monte. Donk, Leta ayisyen pran desizyon pou l pa sibvansyone ni dyezèl ansanm avèk kewozèn, e sa w tande a, galon gazolin nan pase a 250 goud. Bon, kounye a la, si kewozèn monte, pa gen kouran, nou nan tout sa k pa bon, adje lavi sa o. Men pou n konprann sitiyasyon sa, nou genyen minis planifikasyon an ki pral ba nou detay. Minis Ricard, kisa Leta ayisyen pral fè ansanm avèk lajan sa yo ogmante sou pri gaz la? Se pa yon desizyon fasil yo pral pran la. Se yon desizyon ki mande kouraj, men se pa de gete de kè. O wi, se pa manti! Desizyon sa mande anpil kouraj. Hey, nou gen kouraj vre, paske nou tèlman sanwont, nou tèlman odasye. Non desizyon sa mande kouraj. Desizyon sa mande pou pran nen w pou mete l anba epi pou pran l. Se pa manti, se pa ou k ta vin kanpe la pou ap fè deklarasyon sa, franchman. M ap raple m frèzesè, nan mwa oktòb 2019, Mèt André Michel t ap fè deklarasyon sa. Tande, li di konsa, Ogmante pri gaz la ebyen se biskèt pèp la yo ap pete, m espere biskèt li pa pete, biskèt li ok, biskèt li gen ase grès pou yo ka detire l, wè sa m di w la, etc. M espere biskèt la pa pete. Yon gouvèneman ki nan kòripsyon, k ap gaspiye lajan leta, pa gen dwa monte pri gaz. Bon. Kòm etan done Ariel menm pa konn kiyès li ye, yon gouvèneman k ap voye lajan bay bandi pa gen dwa monte pri gaz. Bon, dènyèman la e pa nou k te di Ariel bay Babekyou konbyen mil? Men mezanmi, un peu de sens de l'humour. Sa vle di la frè e sè, m arive konprann ke mesye yo pa gen pwoblèm ak phtk. Men si yo pa t gen pwoblèm ak phtk, yo te gen pwoblèm ak Jovenel Moïse an pèsòn. se sa. Epi l kontinye pou l di, se demisyon Jovenel Moïse ki solisyon kriz la. M espere pa gen kriz nan peyi Dayiti, men ondirè m wè se klou yo ap mete sou abse a toujou. Ala traka pou lave kay tè. M espere tou, donk, tout bagay oke, n ap byen manje, n ap byen bwè, etsetera. Ann kontinye non minis, kisa yo pral fè a lajan, fò w fin ba nou detay. Jodi a la, peyi a nan yon sitiyasyon, akoz ensekirite ki ap frape l depi dè tan, Leta de plis an pli antre mwens lajan. Donk, les obligations de l'État en termes de construction d'écoles, construction d'hôpitaux, équipement de la police, par exemple, pour faire face à cette situation d'insécurité galopante, pour faire face au kidnapping, ebyen, mwayen yo pa la. Eyy! Kisa yo pral fè lajan minis? Chè gamèz! Machann lèt ke vous êtes. Humm lajan sa a, yo pral konstwi lopital. Oh la vache, se cool, se byen sa. Lajan sa a, gade non frè e sè, nou pral gen lekòl nan katye popilè yo, nou pral gen lopital nan peyi a. Lajan sa a, ebyen kisa l pral fè? Ebyen yo pral rasanble li pou achte materyèl pou lapolis frè e sè, pou al fè kisa? Pou al mennen operasyon ki bò nan Gran Ravin, nan baz 400 Mawozo, nan Lasalin, ki bò ankò? Nan Gran Ravin, se sa, e lajan sa n ap tann pou n achte materyèl pou lapolis. Lapolis chire l pa koud. Non, frè e sè, nou mele. Lè m di nou nou mele a, nou dwe panse se blag. Lajan sa, ki sa l pral fè? Bon, si se lajan sa lapolis ap tann, mezanmi, pou yo achte materyèl pou lapolis, pou yo al fè operasyon, ebyen, frè e sè byeneme, nou la pou n gen sekirite jis an 2030. Jis an 2030. Paske, lè nèg pa bò isit yo di w y ap retire tèl lajan pou fè tèl bagay, 70 pousan lajan gentan pou yo, ti fanm yo, ti fanmi yo, ti kouzin yo, ti kliyan yo, etsetera. Gade lajan Petro Caribe a. On lajan gade non ki t ap devlope peyi a, frè e sè. Kote l? Men moun sa yo ki t ap mande kot lajan Petro Caribe. Se paske yo konnen yo te ladan. Jounen jodi a, èske w tande koze konsa pale ankò? Gade non, André Michel dou kou mouton. Nenel Cassy kouche on kote plat. Epi w gen Rika k ap vin ranse nan figi moun. O wi, lajan sa a, l pral konstwi lopital. Li fè figi l byen di. Lopital gen bon do. Lapolis gen bon do. Ala traka papa. Mesye, lè nèg yo wè tout jan yo fè, hein, ensekirite yo pa ka jwenn lajan. Sèl ti kote pou yo jwenn lajan se nan gaz la. Donk, tout nèg lage kò yo la, se pa sèlman gran sektè yo pou ap fè kontrebann, yo menm tou fò yo fè ti kòb pa yo nan gaz la. On bagay ki osi senp. Ala traka papa lè w ap mete chat veye mantèg. Letènèl di yon mo non pou minis nou yo Jezi. Dwèt yo long twòp. Non dwèt yo long twòp papa. Elwanye yo non de tantasyon Jezi. Pase m konnen lajan sa. Kèt men, w ap gade moun yo frè e sè. W ap gade yo k ap pale. W ap gade yo k ap mache. Yo sanble a vòlò. Yo di yon bagay ak bouch yo, se pa sa kè yo di. O Bondye pa. Figi nèg yo make chat mimi miaw. Gad yon peyi mesye. Kounya la on nèg ki te nan vòlò dèlko lap planifye pou peyi dayiti. Pral planifye pou nou nap fout kite enbesil. Ann kontinye non minis. Malgre tou fòn fin tande w konn sa. Jodi a la, avèk la suppression de la subvention, Leta pral plizoumwen an mezi pou l fè yon ekonomi ki pèmèt li envesti nan konstwi lopital, konstwi sant de sante, konstwi lekòl, fè fas a ansanm de pwoblèm sekirite ke nou genyen yo. Donk, se an kèlke sòt byen fonde yon desizyon parèy. Gad figi yo mesye, figi yo make vòlè 3 jou anvan chat, nou pa wè sa? 3 jou avan chat yo vòlè frèzesè. Podyab la, podyab lopital, podyab lekòl, podyab lapolis frèzesè. Kounya la se SDP a, kounya la se SDP PHTK fanmi e alye. Manyen youn manyen tout. Eeeee ala traka pou lave kay tè papa! Kòm touris pa antre, dyaspora pa debake, Ensekirite ap fè raj. Donk, moun yo pa gen kòb. Kòm etan done n ap toujou bezwen gaz la, n ap toujou itilize l. Donk, tout nèg oblije lage kò yo la pou wè kòman yo te ka fè degouden. Donk, la semèn. Donk, frè e sè, lè wikenn, s on kout pye pou ta fè nan ministè a pou konnen ki valè lajan nèg ap antre lakay yo. Chak nèg on ti anvlòp jòn pou yo al pase wikenn yo. Yon wikenn rete yon wikenn, fè yo boule wikenn nan. N ap kite enbesil. Se aprè tranzisyon sa, ou pral tande de lòbèy nan peyi sa. Se aprè tranzisyon sa, youn pral monte sou radyo pou ap denonse lòt. Se lè kanpay tanmen nou pral wè ki pat anba pye nèg sa yo ki nan gouvènman kounya k ap vòlè. Antouka, nou mèt rete tann, bon kouraj mesye, bagay la pa fasil donk lè w mache nan lari, lè w boule anpil kawotchou donk sa se rekonpans lan sa. Non, fò w rekonpanse. Yo pa ka kite w san w pa jwenn yon pòs. Se pou sa w t ap travay, ou jwenn li, donk degaje nou vòlè kantite n kapab, men pa vin fè moun konnen, o wi lajan pral konstwi lopital, lajan pral fè lekòl, lajan pral met sekirite. Mesye pa ba nou sa kenbe. Diskou sa a, chak jou nou tande l. Nou pa bezwen ba nou sa ou kenbe. Donk, di mesye dam, donk, n ap fè yon kou tou, n ap pran ti pa nou pou n lage pye nou. Osi senp ke sa. Dakò? Nan zafè monte gaz la, frèzesè, nou gen ansyen senatè Moïse Jean Charles, sèl grenn pitit Desalin nan. Kèt mesye! Kèt jan pe nèg blofè non peyi! Sèl grenn pitit Desalin nan, ki pa rete nan silans li ki fè yon tweet, nan tweet sa a li deklare, Mwen te mande Premye Minis Ariel Henry pou gouvènman l lan rezoud pwoblèm ensekirite a prese prese, pou fasilite eleksyon, pou rezoud gwo pwoblèm tankou chomaj, gaz, kidnapin elatriye. Olye sekirite se gaz li manyen, se cho, si chomaj pa bese, gaz pa ka monte, oh non, gouvèneman an pèdi chimen. Li pa t jan pèdi chimen moy. Li pa t jan pèdi chimen pase lè wikenn ou pral pase pran ti anvlòp paw la tou. Li pa pèdi chimen. Li pa pèdi chimen moy. Sispann blofe moun avèl pèdi chimen. Pèdi chimen ki bò. Moïse Jean Charles dwe panse l ka pase moun nan bè. Se sèl grenn nèg ki voup pou bourik epi l voup pou sak pay wi. Non m renmen misye, misye pa dòmi deyò menm. Misye gade non l gen anpil strateji, kounye a men l doktè sou nou. N ap kite enbesil. Ann kontinye. Nou genyen chèf Jenèf Fanmi e Alye a, Barbecue, ki deklare, Ala lavi mesye, frè Jenèf Fanmi e Alye pa touye moun pou phtk ankò. Ala lavi sa mesye, Jenèf Fanmi e Alye pa fè masak pou phtk ankò. Ala lavi sa mesye, SDP ak phtk se fanmi e alye manyen youn manyen tout. Eyy mete tèt ansanm pou fini ak ti rès peyi a, ann reflechi sou laverite, moun ki tap detwi nou yo fè fo rapò. Donk frè e sè byeneme, gen anpil moun ki kenbe zam nan peyi a. E zam sa w kenbe a pap janm fè w legal pou sa, malgre tout sa w te kapab di. Men, gon bagay ke nou pa ka inyore. Lè w te gen seri de chenpanze sa yo ki t ap jape dan la repiblik, kote Andre Michel? Kote Pierre Esperance ki t ap di w masak fèt etsetera, fò Jovenel ale, se Jovenel ki fè masak yo, se phtk, gade non, ki gangsterize peyi a, pa gen pwoblèm. Men kote moun sa yo ki t ap jape dènyeman, jounen jodi a, kote yo ye? Ki sa k pase? Apa m pa tande Andre Michel ap kòdase tout jounen ankò pou l ap di w wi, masak tèl kote, masak tèl kote, fòk moun yo jwenn jistis? Sa vle di, moun yo gentan jwenn jistis, piske gade nou yo gentan nan pouvwa yo menm, yo ap byen pase. Pou valè moun ki mouri nan move kondisyon, pou valè moun ki pran bal, Pou valè moun ki pran gaz, moun sa yo jwenn jistis deja? Non frè e sè byeneme ede m konprann èske moun sa yo jwenn jistis deja? Èske mèt Dorval jwenn jistis deja? Kote Pierre Esperance dènyeman la ki t ap ekri rapò tout kote? Kote l ap al antre tankou fo kòb? Sa k pase? Donk frè e sè, mesye yo pa t janm gen pwoblèm ansanm ak phtk, yo te gen pwoblèm ak desizyon Jovenel Moïse t ap pran. Paske Jovenel Moïse te anpeche yo vòlò, Donk PHTK, fanmi e alye manyen youn manyen tout jan Babekyou di l la. Donk SDP se menm lign nan. Donk se nou tout ki vòlò, se nou tout ki gang nan peyi a. Kiyès k ap goumen pou pèp vre? Kiyès ki vle fon batay? Kiyès ki mete lapatri avan tou? Antouka, nou fenk kare nan tenten e n fenk kare pran nan zip anba mòd de dirijan, mòd de revolisyonè, mòd de militan sa yo. Donk, kòm nou konnen boujwa al kay boujwa, militan al kay militan, bandi bya bandi, malere ak malere, politisyen ak politisyen. Donk, lavi a ekilibre pou nou, pa gen anyen ki pral chanje, pa genyen gwo manifestasyon ankò. Donk, moun Site Solèy, moun Lasalin yo, moun Bèlè yo pa nan mizè ankò, yo ap byen pase, yo ap byen viv, gen sekirite nan peyi a, moun Matisan yo tounen lakay yo. Paske, sa k pase frè e sè byeneme? Nan jou ki te pase yo, m ap pale sa ansanm avèk yon zanmi, m di l konsa, ou wè moun sa yo ki kite Matisan? Ebyen, se bagay la k ap pi grav wi. Gon maten k ap rive, si yo pa pran yon desizyon, si moun k ap vòlò lajan peyi a, k ap toupizi peyi a, yo pa pran yon desizyon pou frennen sa k ap pase nan Matisan, pou frennen sa k ap pase nan Gran Ravin avèk Vilaj de Dye, pou frennen sa k ap pase anba Lasalin nan, pou frennen sa k ap pase sou Bèlè a frèzesè, ebyen gon maten, se nan Palè Nasyonal bandi yo ap rive. Paske tank moun ap pete kouri, Tank moun ap leve kite kay yo al chèche yon lòt kote pou yo rete, se tank bandi yo ap gen plis teritwa, gade dènyeman la sa k pase. Donk, lapolis ap flannen nan lari a, bandi yo nan komisarya. Wi nou alanvè, peyi a devan dèyè. Bravo Gracia! Pouse bourik nou pou pi devan. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen ensolit nou pou jounen jodi a. Jan n ap gade ti videyo sa. Sa se lè w gen madichon, lanmò Jovenel Moïse nan mouda w. Egzakteman. Sa se lè w gen madichon, lanmò Jovenel Moïse nan mouda w. Jovenel nan mouda w e konsa w prale. Ou gen pou w kòmanse kouri. Ou dous epi w al frennen nan mi. Osi senp ke sa. Ala traka pou lave kay tè papa. Bon, nou gen yon lòt pati politik ki sou liy nan la, ki rele, ebyen, Debloke Ayiti. Bon, Ayiti genlè bloke vre wi, l ap vin debloke l. Donk, yo soti nan nò peyi a, se koul, pa de pwoblèm. Debloke Ayiti, ki mesaj ou pote pou pèp ayisyen an jounen jodi a? Men nou vin di popilasyon an, se de 3 grenn moun ki bò kote Ariel Henry. E gen yon fanm ki se yon ansyèn merès, ki trè pwisan, e l devwe li fòk gaz la moute, paske yo bezwen kòb. Yo se kandida o sena, yo se kandida a la prezidans. Pa fè manti sou minis yo. Pa fè manti sou yo. M pap dakò ap fè manti sou yo. Menm si m konnen yo vòlò vre. Donk, minis k ap planifye pou peyi a, di lajan an se sekirite l pral mete, se materyèl yo pral achte pou lapolis, se lopital yo pral konstwi ak lekòl. Bon, lè w vin ou di m lajan an se pou yo ranmase pou fè kanpay. Bon, poukisa w ap fè sa? W ap destabilize peyi a. M pa renmen sa. Pa destabilize peyi a paske ou vin w ap di debloke Ayiti, piga se deloke w ap deloke Ayiti. Donk, peyi a tou mal panche deja, pa vin gaye bagay la. Bon, si w pa vle yo pran lajan sa menm, ki kote w voye yo al vòlè? Fòk yo jwenn lajan. Nou menm nou di, Leta gen kote pou l al dèyè lajan. Al dèyè lajan nan OAVCT, al dèyè lajan nan ona, al dèyè lajan nan APN, OFNAC, AAN. Se pa sou popilasyon an pou nou bezwen moute gaz. Se dezole pou nou wè yon pakèt moun ki konn ap pale bagay, batay pèp, sesi sela. Jodi a se yo k ap fè konferans pou yon monnen. Se yo k ap fè bri toupatou pou gaz moute. Nou menm nou di gaz la p ap moute paske wi dekrè 95 lan di lò gaz la desann sou mache entènasyonal la fòk li desann Ayiti. Lè l moute fò l moute. Nou pa janm respekte sa. E jodi a nou bezwen lajan swa pou nou voye bay gwoup ame nan katye popilè, swa pou nou voye bay fanmi nou aletranje, nou di fòk gaz moute. Enben, si w wè sa, pati sa yo, OAVCT etc. Yo gen mèt deja, yo gen moun k ap touche ladan yo epi krab la pa tèlman twò gra. Bon, sa w di m la, apa w di m lajan se pou yo voye bay ti boubout yo aletranje. Ala traka pou lave kay tè papa! Gad valè fanm ki nan dyaspora k ap toupizi Ayiti. Dyaspora nan toupizi Ayiti tou. Gon seri de fanm ki lòt bò a frè e sè byeneme. Se nan do pèp ayisyen yo ap byen pase wi. Ala traka papa. Antanke responsab pati politik, kisa ou panse leta ta sipoze fè? Obligasyon leta se bay sekirite nan peyi a. Moun k ap chante yo 5 a 0, yo 3 a 0, jodi a yo bezwen moute gaz pou yo kapab 10 a 0 sou pèp la. Wi, ou 5 a 0 paske y ap asasine timoun 7 an nan Matisan, y ap asasine medsen, malere malerèz pa kapab al nan aktivite yo, y ap kidnape moun, wi, ou 5 a 0, wi, ou kontan paske ou bay la maneta, men, pèp la dwe kanpe anfas desizyon moute gaz la, nou pa ladan l, jodi a fòk leta pran responsabilite l. Frè pa, pa vin vale van la talè pou m tande w gen maklouklou non frè pa. Poze non, ki leta k pral pran responsabilite l la? Bon, pale bon koze tande. Bon, kòm etan done ou se nèg nan nò, pa vre? Ban m yon ti fidbak non sou pitit Desalin, Mòy. Ban m yon ti, ban m yon ti detay sou li. Jodi a yon minis enteryè ki tèl, yo di nou se Jean Charles Moïse ki bay li. Se nan Montana l rete. Amos Zephirin direktè, se nan Montana l kòman leta a bezwen lajan, men biwo mesye yo la nan bilding, yo pa ret ladan l, yo jwenn lajan pou yo peye otèl pou yo rete, alòske jodi a menm leta sa a di l bezwen kòb. Woy! Alon lavi sa papa, an Litz Quitel se nan otèl li rete? Mesye w se nan otèl yo rete? Ah bon, a rezon pastè ap jere madanm nan baraje. An Litz Quitel se nan Montana l rete nan fè krèy? M potko, m poko janm sezi konsa. An malgre leta gade non ba yo premye rezidans, dezyèm rezidans epi yo rete nan otèl. Oh Jezi Kris, sa pèp ayisyen an fè l ap peye? Se nan otèl nèg yo rete epi kou yo kidnape. Li pa ta ka pa kidnape pastè a. Non, li pa ta ka pa kidnape pastè a. An l ret nan otèl l ap dòmi epi kite bèl ti babi zuzu Dora sa lakay pou pastè pa ta fè priyè ansanm ak li. Epi ay, apre sa, ki lòt nèg ou konn ankò k ap dòmi nan otèl? Men jodi a la a, pou madanm, madan Bozil, Fusion, te mete Rosemond Pradel nan TPTC, li te pase plis pase 3 sware ap dòmi nan primati pou l si ke non pa l la prale. Ala gouvèneman ka fè krèy frèzesè! Oh! Ah bon, e tout tan sa l fè nan primati? Non gen de zen nan peyi sa, frè e sè byeneme, franchman, mwen menm, fò m al jwenn Jezi, m pral kontre l nan wout, m p ap rete la ankò. Se sa k fè l pa kòd ase a ankò, sa vle di Ariel kenbe l li plen pip li, se sa? Ariel gen lage bon bann sou li, non? Ariel ka fè moun pè gade non, André Michel pase, Nenel Cassy pase, Evalière Beauplan pase, gade non, Moy pase, nèg ki gen anpil rezistans. Humm humm kounya la menm bozil pase tou non Ariel gen sou li humm bwa kochon bwè se sa se sa ann kontinye non chèf la. Jodi a la, Madam Rosemila Petit Frè e Paul Denis, yo antann yo, yo mete yon ansyen moun dwèt long siperyè nan SNGRS. Se yon moun ki te la nan enteryè, ansyen direktè, yon ansyen direktè enteryè, te kouri dèyè l pou vòlè. Dakò, nèg k ap fè move zafè jodi a se li, Paul Denis a Rosemila mete kòm moun ki se direktè SNGRS. Kisa m pral tann dan yon remaniman? M pa gen anyen m ap tann. Se yon maskarad nèg yo fè, se yon fason pou yo kontinye kenbe leta pou yo fè lajan. Alòske nou sonje laprès nou te toujou la. Nou konn kiyès ki konn ap di e tèl moun pa bon, tèl sesi pa bon. Jodi a menm bagay yo ap fèt, yo la, yo nan pouvwa. Nèg ki te nan vòlò dèlko, nèg ki te konn ap kraze chèz. E nou menm nou mande leta fòk. Etan done patnè sa nan planifikasyon, fò yo ta etire on lajan nan frè yo ba li yo pou yo ranplase bagay misye te kraze. E dèlko a tou, si misye pa t remèt oubyen l te kraze, fò yo repare l avèk frè misye. Paske, kòman ti nonm nan Sidès la? E Rika Pyè. Ou sonje misye te vòlè on dèlko, ou sonje bagay la, ou sonje misye te kraze bagay nan palman an. Nou sonje tout bagay sa yo jodi. E bagay ki di wi nan lavi lè w pa gen rezistans, lè w pa ka pran kè, ou pa ka kenbe grangou. Kounya la, ou soti senatè, ou vin minis. Epi ou toujou ret avèk yon etikèt vòlò dèlko. Eyy! Senatè Rika te mèt prezidan de la repiblik. Pou pèp ayisyen l ap toujou rete vòlò Dèlko. Non bagay la di wi frè e sè. Ou wè nan lavi, fò pa kite grangou, tantasyon fè w fè nenpòt bagay. Non fò pa kite. Mateli te mèt rete, retounen prezidan ankò, l ap toujou rele vòlè lajan petro karibe. Pase jiska prezan yo pa ka ba nou eksplikasyon de li. Non frè e sè byeneme. E pa li sèlman non Privè, Preval, tonbe sou Jovenel, pase pran tout senatè, tout se vòlò. Malgre w wè Rika vin minis planifikasyon, men sa pa anpeche n rele l vòlè Dèlko, paske l te vòlè Dèlko l. Non, mesye, se pa paske n ap fè politik. Gade non pou n pran pòz se prenk n ap fè epi n ap vòlò afè moun. Donk, m ka konprann n ap mache nan lari a, nou grangou, nou swaf. Men, pa al vòlè ti dèlko moun. Pa, gen de vye bagay fò nou pa fè yo, pou ti bouda monnen. Lè n rive nou pòs demen si Dye ve, n ap wont, n ap lèd. Pran ti konsèy sa, se pa nenpòt ti detay ki pou vire lòlòj nou. Kounye a gade w gwo minis, epi pou yo stil ap rele w vòlò dèlko. Men se kwa listwa nan yon peyi? Ala traka pou lave kay tè. Frè pa ou te gon dènye mo chèf la, ann ale non pou n fini. Men gon jwèt kap jwe la m santi tout nèg ki t on ti jan pwòch. Lè wap gade manyè misye tire sekretè jeneral palè nasyonal la ou santi se kòmsi son revolisyon nèg yo te fè yo asasine Jovenel pou yo pran pouvwa. Pou mete yon gwoup moun deyò konsa pa fòs, fòk son revolisyon te fè ak zam, ou tiye enpe, e sa k la k poko mouri yo fout yo deyò oubyen sa w pa vle tiye yo. Men sa kap fèt jodi a la. Ou pa konprann li. Se kòmsi 7 jiyè se te yon revolisyon nèg yo te fè, yo pran tèt la epi ke a, y ap fè sa yo vle avè l. Antouka, peyi Dayiti, se sof vòlò k ap rete. Magalie Habitant! Ou t ap di kèk mo? Nou pap janm sispann leve vwa nou byen wo pou tout moun ki patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse yo pou yo mete yo kote yo dwe mete yo. Madanm sa w ap di konsa? Fè respè w non. Ki kote w te dwe ou te vle yo mete l? Bon lè w te pran ti lajan SMCRS la, yo pa t mete w nan prizon. Nan pouvwa a pou yo mete yo. Se tout vòlò, se yon koleksyon vòlè yo pran mete nan pouvwa. Donk se sof vòlò k ap rete. Kounye a la w ap di pou yo mete yo nan plas yo sipoze. Ou ta sipoze nan plas sa tou. Pa vin fè wont sèvi kòlè madanm. Chak jou m di w sa. Nan pouvwa pou yo ye ki kote w te vle yo mete yo ankò. Ann prese paske m bezwen fini. W gon dènye mo? Nou menm, anndan Kolabore, nou kwè nan jistis peyi nou. Nou konnen jistis peyi nou, kanmenm. Menm lè yo di ke tout lòt moun ki mouri yo, nou pa mande jistis pou yo, nou mande jistis pou tout frè nou avèk sè nou yo ke yo asasinen nan peyi a. Menm jan n ap mande jistis pou peyi Dayiti. Bon sa madanm sa ap di konsa jezi menm sil pa mande sa li mande sa menm sil pa vle sa l vle sa Magali ou te dòmi sou pay yè swa non ou te dòmi sou pay kwè m si w vle ou te dòmi sou pay paske ou genlè fenk sot fimen epi ou debake la ou vin fè konferans madanm pran tèt ou tande nou gon lòt konferans ankò Enjenyè m pap kapab. Ann ale vit, prese, prese, m bezwen fini mwen menm. Particulièrement pour me mettre au travail à la défense des secteurs trop souvent oubliés, négligés. Bon, sa mesye ki dèyè mesye ap fè konsa? Misye plis fè makak a bouch li ke l fè siy yo pou bèbè yo konprann. Bon, èske bèbè gad moun sa yo? Anmweyy! Gad yon peyi mesye! Sof vòlò ak entelijan k ap rete odasye. Bon, mwen m ta renmen konnen. Mesye a gon jan li fè. Epi l fè figi l. Mais c'est quoi l'histoire? Antouka, peyi sa, nou pa ka fè kè. Ae son peyi ki trè spesyal, se dan nou pou n griyen, nou pa gen anyen pou n fè. Eske n ka al touye moun menm jan ak yo? Non. Eske n ka al vòlò menm jan ak yo? Non. Eske n ka al pèdi dinite nou, kredibilite nou pou yo? Non. Eske n ka al pèdi vijinite dèyè nou nan pouvwa? Non. Bon, n oblije kite yo. Byenvini nan peyi Dayiti, la repiblik dè koken, sof vòlò k ap rete. Nan jou ki te pase yo, nou te konn wè gwo manifestasyon. Se te lajan Petwo Karibe, se te dosye, ebyen, masak yo, se te jistis ki t ap mande. Ki sa k fè, jounen jodi a, tout bagay sa yo, yo pa pale ankò? Ebyen, nou wè tout nèg fokis nan dosye gaz la. Èske dosye Petwo Karibe a, li fèt deja? Èske phtk pa gang ankò? Èske phtk pa fè masak ankò? Men se kesyon m ap poze paske m vle konnen. Paske nan jou ki te pase yo, se sa yo ki t ap fè la une. Donk jounen jodi a, m bezwen konnen nan ki nivo nèg yo ye. M bezwen konnen nan ki nivo pwosè a ye, konbyen moun yo pral mete anba kòd piske lajan sa ki mal depanse andedan peyi a, m bezwen eksplikasyon. Paske lajan sa, si mwen m pa peye l, pitit pitit mwen ap peye l. Li enpòtan pou ke mwen jwenn eksplikasyon. Kote jij yo? Kote avoka yo? Kot avoka pèp la? Kote li ye frè e sè? Nou pèdi grenn avoka wi Jezi. Nou pèdi avoka. Ebyen, chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Nou genyen Sandra Jacques Suzette Michel Saint Georges. A yon fraz madanm nan genyen. Se nouvo sekretè deta analfabetizasyon an ki enstale yè pa minis Nesmy Maniga. Dam sa a li se sè Majorie Michel. Minis Nesmy Maniga salye kapasite nouvo sekretè a, nominasyon sa a voye yon siyal klè, gen posiblite pou rasanble tout moun ki kalifye pou okipe yon pozisyon estratejik ki destine pou fè transfòmasyon nan sosyete a. Talè! Nouvèl sekretè a epi li remèsye premye minis Ariel Henry. Donk, lè ou t ap batay nan lari a se pou sa, se pou yon pòs. Gen de moun ou mete nan lari a se pou yon pòs. Gen de moun ki fè jounen ansanm avè chouchoun yo pa lave nan boule kawotchou, se jis pou yon pòs. Gen de nèg gade non, anba grenn yo si yo pran mòpyon, frè e sè, se jis pou yon pòs. Men pa gen bagay peyi ki t ap jere vre. Pa gen bagay peyi. Gen de nèg madanm yo kite yo paske yo santi bouk. Gen de fanm se pandan, gade non, gouvèneman Ariel la monte a, yo ap pran ti medikaman pou enfeksyon. Paske yo fè 2 jou, 3 jou ap pwonmennen mache, yo pa fè twalèt yo. Men bagay la senp frè e sè. Se pou sa. Donk, sè m nan pouvwa, mwen nan pouvwa, mari m nan pouvwa, etsetera. Hee! Sa se SDP fanmi e alye phtk. Vwala, osi senp ke sa. Donk, militan ki konn ap bwè gaz yo, kote nou? M pa wè non nou youn nou nan lis la. M pa wè nou nan ministè, m pa wè nou tou gade nou okipe pòs direktè, sekretè, etsetera. N ap kite sanwont kontinye kanpe dèyè barikad nou, paske se li k avni nou. Donk jounen jodi a, pa gen revandikasyon pou dosye lajan Petro Caribe, ou pa wè kot Petro Challenger yo pase, tank yo vòlò yo sou may. Pa gen dosye masak ankò, PHTK pa vòlè, donk nou kapab konprann son ekip bann ti grangou, ti visye, ti pantak nan peyi sa. Pa gen pyès moun k ap batay pou pèp. Donk nèg ki te di w nan jou ki te pase yo t ap batay kont PHTK, se paske gade non, Jovenel pa t kite kote pou yo te antre vin fè, vin vòlè. Donk alafen, nou kapab konprann ke se Jovenel ki te pwoblèm nan, se pa t janm PHTK. Osi senp ke sa. Donk kounye a, bon nou fout mele nan peyi sa. Machin nan gen 2 tank frè se sè, 2 tank nan kòtòf machin. Sa vle di la, ponpis la ka ap vide gaz epi l pa janm wè kot gaz pase. 2 tank nan machin. On sèl bò, on tank anlè, on tank anba. Atò mwen menm pou m pa ta al kontre Jezi nan wout, ou kwè m ap ka sipòte sa k ap pase isiba a? E poutan chak pou m ale m jwenn on dènye zen m rete nan peyi Dayiti toujou. Paske zen sa yo m pa ka rate yo. Gade sa Jovenel rate. Kounya la nèg oblije ap fè detant non non machin. Oh letènèl papa. Jezi vini non m pa ka non m pa ka sipòte a sa kap pase pa bò isit. Antouka, Haïti dictature, c'est l'appel des Antilles et Haïti démocratie, c'est la république des coquins, sof vòlò k ap rete. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Fouco, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine, tchaw tchaw!